Mwen salye tout zanmi ak fanatik ki gen abitid sipòte m sou chanèl YouTube mwen an ki se Landy Béni de Dieu. Ki gen abitid swiv emisyon Tout Ti Koze chak madi, chak vandredi. Pa bliye jodi an se vandredi 29 me 2020. Nou tounen avèk twazyèm seyans sijè sa ki se Sou kiyès lafwa w fonde? N ap fè yon kout lekti pou ou, men byen avan ke nou fè lekti lan, ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, ou menm ki poko kite yon kòmantè, ou menm ki poko tape m yon like, pa neglije fè l pou w ka jwenn tout nouvo videyo ki gen pou sòti yo, pou w kapab ankouraje travay lan tou. Mèsi. N ap fè lekti lan pou ou byen rapid nan vèsè 18, 19. Vèsè 18, Mwen menm, men sa m ap di ou, ou se wòch, Pyè. Se sou wòch sa a m ap bati legliz mwen. Ata lanmò p ap kapab fè l anyen. Vèsè 19, M ap ba ou kle peyi wa ki nan syèl la. Tou sa wa va defann sou latè, yo p ap kapab fèt nan syèl la nonplis. E tou sa wa va pèmèt moun fè sou latè, y ap kapab fè l nan syèl la tou. Pawòl Bondye. Fen vèsè 18 lan, ki se sou kisa lafwa w fonde, èske se sou le roc solide? Mwen te pran sur le sable, èske lafwa w fonde sur le sable nan dezyèm seyans lan. Men twazyèm seyans lan, n ap gen chans pou nou wè sou kisa lafwa w fonde, èske lafwa w fonde sur le roc solide qui est Jésus-Christ? Lè Jezikri li menm te fin di w, Pyè, ou se wòch sa, se sou wòch sa m ap bati legliz mwen, li vle di, Pyè, Sou pawòl sa w di a, sou revelasyon sa w ke w jwenn nan ki se, Mwen se Kris la, Pitit Bondye vivan, m ap bati legliz mwen an, e se la tou legliz lan li menm li te vin pran nesans. Tout legliz, tout asanble kretyen, kretyen, kretyèn, m pa konnen jan l ye a, jan l di a, ki pran nesans sou vèsè 18 lan, ki aksepte vèsè 18 lan, fè kous nan lavi l, m p ap ba w manti, legliz sa pa ka pa pwisan. Paske, yn fwa ke legliz lan kite vèsè, grenn vèsè sa li akonpli sou lavi l, legliz lan ap pwisan paske sa Bondye di an, sa lòd Bondye pase an, si nou kite fè kous nan lavi nou, m pap ba w manti ou pap janm trennen nan vi w ankò. Lè eprèv lavi vini, lè maladi enkirab vin fè fas ansanm avè lavi w, lè satan kanpe pou l ba w defi, ou kapab pran otorite w pou di non ou pap ka antre nan vi m. Lè kowonaviris vini pou l ba w defi, ou kapab di non kowonaviris, m stope w paske m gon san Jezi Kris anndan m. M gen san anyo a nan lavi m ki se yon anti kowonaviris, ou pap ka detwi lavi m ak tout fanmi m. M pral ba w kote w ap jwenn sa, m pral fè yon ti kout rale pou ou nan Egzòd 11 avèk Egzòd 12, lè w al li chapit sa yo, w ap wè ke Farawon li menm te kanpe anfas Jezi Kris. Farawon te kanpe anfas Bondye, kòm Jezi Kris potko vin mouri, menm kit di Jezi, kit di Bondye, se menm bagay. Lè Farawon kanpe, Farawon kanpe anfas Bondye, li di, M p ap lese pèp Izrayèl la pati. E Bondye li menm li te pase Moyiz lòd pou l te lage 10 plè. Li ta pral itilize sa Moyiz pral di pou l lage 10 plè sou pèp ejipsyen yo akoz de Farawon. M p ap gentan pran tout plè yo ansanm avèk ou, men dizyèm plè an ki se tout premye ne nan Ejipsyen akoz de Farawon pral mouri. Paske li pa t vle kite pèp lan pati, li pa t vle libere pèp Izrayèl lan ki te fè 400 zan ap travay pou li an esklavaj. Bondye pase Moyiz lòd byen rapid, li di Moyiz, ou konn sa k pase, ou pral anonse Farawon ke m pral voye yon zanj destriktè anndan lakay li, anndan kan l lan pou detwi moun paske li pa vle aksepte. Lè Moyiz parèt, li di Farawon, avèk anpil regrè mwen vin anonse w sa, si w pa vle kite pèp Izrayèl lan pati, Bondye ap voye yon zanj destriktè, padon, vin detwi tout premye ne ki nan kan pa w la, ki se Ejipsyen yo. Farawon souri, li pa t konprann sa Bondye di an. Epi li bani, li inyore sa Bondye di an. Imedyatman Moyiz fin vire, Farawon pa aksepte sa Bondye di an. Bondye pral repase Moyiz lòd sa ankò, pou l di Moyiz, ou pral fè chak fanmi nan pèp Izrayèl lan touye yon ti mouton san tach, pou yo boukannen vyann nan, y ap manje l san yo pa kraze zo an. Epi y ap pran san sa a, y ap pase l sou lento pòt yo. Lè zanj destriktè lan parèt, epi l ava wè san pase sou lento pòt yo, yo p ap ka fè youn nan moun pa w yo anyen, epi l pral fè dega nan Ejipsyen yo, nan kan Farawon an. Efektivman vre, Moyiz fè sa, imedyatman Moyiz fin fè sa, epi dan lasware, Bondye pase lòd pou tout moun antre lakay yo, paske zanj lan pral pase, l pral fè dega. Lè kounye a Farawon a tout akolit li yo kounye a yo antre nan reyinyon, yo di ke si sa Moyiz di an pa akonpli, demen maten bonè, l ap voye chèf li an pase lame an lòd pou y al tiye tout premye ne nan kan pèp Izrayèl la, nan kan Moyiz la. Lè lòd la fin pase, y ap byen manje, y ap byen bwè, y ap bwè, m gen enpresyon y ap bwè tafya, y ap bwè alkòl, paske y ap tann sa k ap pase a pou y al byen tiye tout premye ne yo. Epi se konsa li menm Bondye te fè entèvansyon l, lè l minui, m pa konnen 1è di maten nan minui lan, lè l te pase a, tan lasware, zanj destriktè an parèt. Li sekwe fan e kan an, pèp Izrayèl lan. Men lè l wè san an pase sou lento pòt lan, li pa ka fè yo anyen. Epi se konsa tou, zanj lan te tounen vè Farawon. Epi pandan Farawon kanpe konsa, epi moun nan k pral pase lòd la se yon premye ne. Blip, li tonbe sou galri a. Epi menm moman an, wa Farawon sezi. Epi li di wa Farawon, li gade wa Farawon, li di wa Farawon, Kite pèp lan pati. Libere pèp Izrayèl lan. Apre sa, l trepase. Lè Farawon sezi, li kouri al nan chanm ti pitit li an. Lè l gade, l wè ti pitit li an lonje men l di, Papa! Epi l trepase nan boul figi Farawon. Se konsa, Farawon te libere pèp Izrayèl la paske l pa t ka kenbe l nan men l apre tout sa k te fin pase nan kan pa l la. Ebyen, se youn nan rezon ki fè lè m kanpe mwen di konsa ke ou gen yon anti-kowonaviris anndan w lan, ou pa bezwen poze kesyon paske m eksplike w li. Chak grenn moun ki gen Jezi Kris la nan lavi l, chak grenn moun ki aksepte san sa k te vin koule alakwa pou li an, li genyen san an sou lento pòt kay lavi l. Li genyen san sa anndan lavi l. Maladi pa ka fè w pè. Epidemi pa ka fè w pè. Vye viris pa ka fè w pè. Maladi enkirab, kansè pa ka fè w pè. Sida pa ka fè w pè. Sida envante, mwen ka di sa, envante pa ka fè w pè. Ok? Lè ou genyen san sa ki pase sou lento pòt kay lavi w, w ap kanpe devan kowonaviris, w ap di konsa, ou p ap ka fè m anyen paske m gen san Jezikri ki se yon anti-kowonaviris anndan m. Chak grenn moun k ap swiv emisyon sa la jodi an, Èske w gen san sa nan lavi w ki pou stope bagay sa yo m sot di an nan lavi w? Ou menm ki poko resevwa san sa kòm Sovè e Senyè, ou menm ki poko fè fas kare avèk nonm sa ki rele Jezi an, m ap konseye w pou fè l, paske pou w kapab pran otorite w lakay Bondye, fòk ou gen Jezi Kris la nan lavi w. Lè Satan panse l pral kanpe devan pou l di, Ti gason sa a, tifi sa a, m pral detwi w avèk yon maladi enkirab, m pral detwi w avèk kowonaviris, epi ou menm lè konsa w te gentan gen Jezi Kris nan lavi w, w ap kanpe w ap di, Non, ou p ap ka fè m anyen, paske m gen yon anti-kowona, m gen yon anti-maladi, m gen yon anti-pwoblèm nan lavi m, ou p ap ka fè m anyen. Lè l panse l pral monte sou ou pa lafòs, ebyen l ap kontre avèk zo grann li, l ap monte sou resif. Paske ou gen Jezikri nan lavi w. Se la m mete fen avèk twazyèm e dènyè seyans emisyon an. Mwen te kontan pou m te pataje tout mo sa yo avè w. Fè wout la ansanm avèk mwen. Ou menm ki poko fè l, ke Bondye beni w. Mèsi.